Ey zanmi m yo, maten an la m vin fè yon ti pale avè nou pou m pote yon ti mesaj tou kout. Nou pap mize non. Ou se yon imigran, pa vre? Ou vin nan yon peyi, ou pa konn jan w fè vini. Jis ou antre nan peyi a. Ou poko gen papye pou travay, ou poko gen papye pou sikile pou regle de seri de bagay. Donk m panse esansyèl se rete trankil. Swiv prensip yo. Mache dwat. Pa al nan altèkasyon, pa al nan fimen tenten, w ap wè chemen siksè a. Donk, m panse, si w se yon imigran, ou dwe poze w trankil ou nan peyi a pou fè sa w gen pou fè, ale travay, peye sa ou gen pou peye, mache safe, pa al nan fè nan tapaj avèk whatever moun, ou konprann sa m pral di w? Sa vle di w ap wè kote de seri de bagay w ap kapab regle yo san tèt kase, ou p ap nan, w ap fè anpil siksè, pou m byen di w, w ap fè anpil siksè nan lavi w. Depi w konn sa w ap fè a. Depi w konn poukisa w te vini, depi w konn sa w te vin chèche a, w ap fè anpil siksè. M panse ou menm ki jèn, gen anpil bagay ou dwe al chèche konnen. De seri de bagay ki nan peyi a. Konprann sa m pral di w? Epi mete yo an aplikasyon, just met nan tèt ou pa gen fè bak ankò pou ou. On sèl bagay, ou dwat. Pa gen anyen ankò, sa m t ap di w.